Byenvini sou chanèl mwen an, byenvini sou chanèl Fagas Kreyòl. Yes, Fagas Kreyòl. Kòman nou ye? Kòman nou ye? Jodi a mwen deside m fè yon ti videyo pou m pale de mwen. Tit videyo a ap se kiyès mwen ye. Tit videyo a ap di kiyès mwen ye. Kiyès mwen ye? Mwen ekri tout sa m vle pale yo nan yon ti papye pou m pa t bliye, paske m panse m t ap bliye. M yon ti jan timid paske m gen lontan mwen pa fè videyo. Kamera a fè m yon ti jan timid. Ok. Kiyès mwen ye? Mwen menm, mwen se Fagas Kreyòl. Fagas la soti, se non manman m te konn rele m anndan lakay, zanmi m, tout moun konnen se Fagas, men m poko ap ban nou bon non m paske bon non m pa Fagas. Ki kote mwen fèt? Mwen fèt Ayiti, mwen se Ayisyen. Ki lang mwen pale? Mwen pale kreyòl, espanyòl, epi m ap goumen avèk anglè a toujou, men m ap pale l kanmenm. Poukisa mwen vin sou YouTube? Sa m vin fè la? Sa m vin fè la? Poukisa m vin la? Sa m ap chèche? Ok. Mwen vin sou YouTube paske mwen renmen gade videyo YouTube anpil. Mwen renmen gade videyo YouTuber anpil, anpil, anpil. Videyo YouTube oubyen YouTuber prefere m se Jay and Kat, bagay konsa. Se premye YouTuber ayisyen mwen te dekouvri. Alepòk, m te konn gade videyo, anpil videyo YouTube, mwen pa t janm jwenn anpil ayisyen ki te konn fè videyo YouTube. Gen ki fè wi, se black amerikèn epi ki amerikèn ayisyen. Kòmsi mwen pa janm jwenn yon videyo ayisyen 100%, 100%. Men kounye a gen anpil. Mwen te fè yon premye videyo epi mwen kanpe, m pa t tèlman renmen premye videyo a, se jis yon foli, se te yon foli m gen, sa fè lontan gen yon paj YouTube. Epi, jodi a m deside mwen vini pou tout bon kounye a. Ki tip de videyo m ap pote pou nou? Ki tip de videyo m ap fè pou nou? Videyo, m panse m ap fè videyo fashion, makeup, tout sa ladan l. Epi m ap fè videyo, yon ti ka lifestyle, yon ti ka nan chak. M ap pote, antouka, an jeneralman, m ap pote videyo nan tout sa m konnen ke m ta renmen nou aprann e ke m konnen k ap bon pou nou. Yes, ki kote m ap viv? Ki kote m ap viv kounya la? Kounya la m ap viv USA, m ap viv Etazini. Mwen gen 2 pitit, mwen marye, m ap viv an fanmi, yes. Mwen gen lontan mwen te anvi fè videyo YouTube. Mwen sonje gon lè, m gon kouzin mwen m ap di, Fagas ap gen yon paj YouTube kanmenm. Men poukisa m pa t janm fè l? Pou pè, paske m te pè, m ap di. Lè fini, non sèlman mwen te pè, lè fini m pa konn ki kote pou m kòmanse, mwen pa t konn kisa pou m fè pou m te kòmanse paj YouTube mwen. Ok. Ki konsèy mwen genyen pou nou? Konsèy. Mwen renmen bay konsèy anpil, epi mwen aprann anpil, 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 anpil bagay. Mwen ta renmen nou follow m sou paj Instagram mwen. Non an se Fagas Kreyòl tou. Follow m, m pa konn si l ap la oubyen si l ap la. Non, non, se. Men nou mèt follow m sou Fagas Kreyòl. Epi tou lè m ap pale, m te di sa nan premye videyo m nan, anpil fwa lè m ap pale m konn gen kèk ti mo espanyòl ki soti paske mwen pale anpil espanyòl, mwen pale anpil kreyòl tou, epi mwen pale anglè tou, men le pli souvan nou ka wè yon ti kal mo espanyòl soti paske m parèt pale espanyòl la melanje avèk kreyòl. Ok, mwen gon bagay pou nou. Mwen di nou ki tip de videyo deja. Ok, sa mwen te anvi di tou, mwen pa vin sou YouTube pou m nan konpetisyon avèk pèsòn. Fagas, M ta renmen nou kapte sa. M ta renmen moun k ap gade videyo m kounya la pou nou kapte sa. Fagas pa nan konpetisyon avèk ankenn lòt Ayisyen. Chak moun bay sa yo genyen. Mwen menm mwen vin moutre nou sa mwen genyen lakay mwen, sa mwen genyen. Chak moun bay sa k anndan yo, sa yo genyen. Mwen te mete sa antre parantèz pou m te di nou. On ti konsèy, on ti konsèy mwen genyen pou nou jodi a se, pa konsidere tèt ou kòm nenpòt bagay paske ou pa nenpòt ki. M panse sa se konsèy mwen genyen pou nou jodi a. Mwen panse n ap konprann trè byen sa m di nou an paske se kreyòl m ap pale. Mwen santi m kontan paske m retounen. M ap vin avèk plis videyo pou nou. Pa bliye abòne. Pa bliye abòne. Sa m p ap negosye l avè nou. Abòne si nou renmen ti tèt videyo a. Si nou renmen ti bout videyo m pote pou nou jodi a. Al abòne sou chanèl la. M ap vin avèk plis videyo pou nou. Abòne epi abòne epi kòmante. Kòmante. Bye bye. Se te yon reyèl plezi pou m retounen sou YouTube. Epi mèsi avèk tout moun ki te abòne deja. Mwen kwè mwen gen 45 moun konsa ki abòne. Ki abòne. Abòne. Mwen swete ke YouTube la grandi avèk nou. Mwen swete m grandi avèk nou. Bye bye.